Konba a rèd, kote FH maltrete Prepre, Prepre di FH, pa gen pwoblèm, m gentan konn kote m pral pran w paske dyab la gentan ban m asirans ke jan l ye, jan l ye, depi m ba l san an, li pral ban m kontwòl pouvwa w la e m pral mache sou fyèl ou. Enben FH fache, FH frape misye, misye di w mèt frape m, m ap pran kou ak pasyans paske m pral jwenn kle bouda w byento. Enben misye fini pa lage pye l paske l pa t ka sipòte aso FH yo, sèl solisyon pou li se te lage pye li. Jan nou ka wè la, nou ka wè kote Roody jwenn ansanm avèk John Nelson, kote l sòti pou l pran misye sou plan, pou l vin di misye l gen yon deal, yon fason pou l te ka mennen misye bay Prepre, pou Prepre fè sakrifis ba l pouvwa ke l bezwen an. Men misye li menm ki se yon ti mafya tou ki toujou ap pouse kò l, enben depi l gen zam sou li, l panse l pa pè pè pap, li di misye pa gen bagay konsa pyès, mwen pa deal avè w, mwen pa zanmi w, m pa nan tout bagay sa. Men misye vini pou l ale, Roody rale misye, Roody di misye ki frekan w fè la, enben misye nève, misye voye bagay sou Roody. Enben Roody rale zam pou l pete sou misye tou, enben misye lage pye li, se sa k sove po misye, paske misye te ka bannann sou kou sa. Ebyen aprè aksyon sa sou wout Roody li jwenn ansanm avèk ti inosan sa ki sanble pa gen chans ansanm avèk Roody ebyen Roody pran misye mennenl nan raje a bay mèt Prepre. Ebyen lè misye jwenn a Prepre misye di Prepre la tout bagay pral regle. Prepre di misye fon poze ou paka chofe konsa mwen pral jere bagay yo pou ou fòk ou poze. Ebyen se konsa Prepre fè tout simagri li pou l rele dyab la, ebyen jan nou ka wè a gwo kout eklè dyab la sanble pral desann, ebyen Prepre ta sanble bay misye an sakrifis, men èske l pral bay Roody pouvwa osinon èske l ap gentan bay Roody pouvwa paske n konnen nèg limyè yo ka rive a tou moman. Ou menm ki ta renmen konnen si nèg limyè ap gentan debake sou Prepre, si Roody p ap jwenn pouvwa sa jodi an vre, osinon si Roody ap jwenn pouvwa, ebyen se ret branche pou pa rate pwochèn epizòd la. Ou menm ki te abòne ak chanèl la deja n ap di w yon gwo kout mèsi, ou menm ki potko abòne n ap di w pwofite abòne epi pa bliye pataje epi like videyo yon fason pou chanèl la ka grandi. Kanta mwen n ap wè nan pwochèn epizòd k ap vini an.